Pa grenn non menm. Mwen depi m avè l, m ap travay. M gen 3 zan maryaj Senyè, 3 zan maryaj pa janm ka anfante Jezi poukisa pinisyon sa Senyè. Te esplike m yon moun ki bon, kòmsi m te oblije fè yon kout pat deyò. Ou wè sa m di w la? Sa vle di ke li te esplike m yon moun, men moun sa a se yon medsen li ye, men ki gen 2 men. Pitit gason m, kòman kò a ye? Bon, Jack mwen kòman w ye? Aktivite yo ye? Nou la, nou konnen nou anfòm gras a Dye, bò kote pa w. Ou konnen, bagay la anfòm wi. Chita non. Se kote w m vin la. Sa k pase, kòman fanmi an ye menm? E poutèt sa m pase la menm. Sa k pase? M fè ti pale avè w de fanmi. Sa k pase? Pale avè m, ou konnen mwen pitit gason w la pou m tande w. Gade, make ton anndan kay mwen. Kiyès moun sa a? E mwen, mwen, kòman? Oh, bòs Nenel, kòman w ye la? Mwen pa pi mal non, kòman w ye la? M anfòm wi. Gras a Dye anfòm. Enhen, m panse yon lòt moun wi. Se mwen menm, e mwen. Mwen konn ap antre la, m manke tonbe pye m ki frape. M jwenn pòt la ouvri, m tou antre. Wè, m tou antre, m te pase wè nou la. Kote mesye a, m te pase wè mesye a, kote? Jack la pa la non, li fè yon vire, li pa la non. Oh, Jack la pa la? Non. Oh, oh, mezanmi. E m panse l te la wi. Enben ok, enben m pa rete non la. Bòs Nenel, an pasan m te bezwen w anpil wi, se Bondye k voye w la pou mwen wi, chita non pou n pale. Ah, ou te bezwen m? Wi, m te vrèman bezwen w chita pou n pale. Ou di m ap chita, m pa kwè m ap chita non. M bezwen w anpil wi, men kanmenm w ap tande m. Enben kanmenm, m yon ti jan prese, jis pase m te pase wè men non, kòm ou di m li pa la, ou kapab di m sa w ap di mwen, menm si m prese. Enben ok, m p ap pran twòp. Bon, Ou konnen m gen 3 zan maryaj avèk madanm mwen. Madanm mwen pa janm ka anfante yon pitit. Pa janm make ansent. Tout moun ap mache pale fi a mal. Ou konprann? Epi tou dènye, avanyè, mwen gen yon zanmi m ki pase lakay la. Nou t ap dyaloge, t ap eksplike sa. Epi zanmi an li pa wè sa pou l ta di m, li te jis fè m yon òf. Bòs Nenel, Sa fè m di w m vrèman bezwen w lan, se Jack la k t ap eksplike m yon bagay, li te di m ke madanm ou te gen menm pwoblèm m ap andire la a, men w te jwenn yon medsen ki te ede w, ki pèmèt ou gen yon gwo pitit kounye a. Ah wi, men medsen sa l gen de men vrèman, m t ap eksplike sa avèk li. Vwala, vwala. Se sa k fè m te bezwen w, byen kontan ou vini nan moman Jack la pa la pou m te ka pale avè w. Kòman w ka ede m, mesye Nenel? Paske m bezwen gen yon pitit, Nenel. Bon, alò, mwen konprann ou, sa w di an, m te pwopoze dyak la sa vrèman, men m wè dyak la te yon ti jan konsa konsa, l pa t twò deside. Ou konprann sa? Ki òf li ye la menm? Òf li te fè m nan, se paske li te gen madanm li ki te nan menm pwoblèm nan, se yon zanmi konsa ki te ede l. Ki òf li fè m? Li te mennen l nan jèn oubyen m pa konnen? Bon, pito e nan jèn li te mennen l. M t ap di w e nan jèn. E li pran l, li mennen, li te, li di zanmi an mennen l kay yon medsen. Men medsen sa a, se de men li ye. Kounye a li, li fè m òf la, sa vle di pou m ta ale tou. Pitit gason m, m pa kache di w, m pa dakò non. M pa dakò. Madanm nan pa t la, lè madanm nan vini, m ap eksplike madanm nan sa zanmi an di mwen. Pitit gason m, madanm nan fè yon sèl estomake. Sa vle di fòk m te asepte avèk sa zanmi an di m nan. Sa w di m la? Oh, madanm nan move. Nan sans sa, bagay sa vin fè nou ap mal viv nan kay la. Madanm nan vin kanpe yon jan la, se kòmsi pou l ta alèz, fòk se mennen pou m mennen l kote a. E mwen menm m pa dakò bagay sa. Ou konprann? Angela, men pou kounya la mwen ti jan prese. M pa ka kòmsi di w anyen. Pou le moman la m pa konnen petèt aprè. Men pou kounya la m pa ka kòmsi di w anyen kounya la. Ok, m byen kontan w pwopoze m sa men m te gentan pwopoze mesye an sa deja wi. Men m wè l pa twò dakò, ou konprann? Ya, m konprann sa w di a. Men ou konnen mari m non sèlman l se gason e l se moun legliz tou. Li menm li pa konn kisa m ap soufri, kisa m ap andire nan tout pwoblèm sa yo, li pa konnen kòman m bezwen timoun nan. Silvouplè bòs Nenel, ede m menm si Jack la pa vle, mwen vle w ede m nan sitiyasyon sa. M konnen l pa, ou konnen ke e gason li ye, l pap janm dakò. Men, Pran chaj pou ede m pèsonèlman. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Donk m ap pran sa an chaj pou ke m ede w, m konprann jan w pale avè m lan, men pou kounya la m p ap ka ede. M panse w konprann sa. Donk m panse aprè n ap gen le tan pou nou pale sou sa. M ap kreye tan pou ke m ka pale avè w sou sa, pou m ka di w kòman m ap ede w. Ok? Ebyen, fò n ta pran yon randevou pou sa. M panse ke dans cette semaine, m panse ke kanmenm nou kapab wè. Ok, m panse sa. Ebyen ok, si m pa wè w, m ap pase kote w wi. Non, esperon ke n ap wè kanmenm. Ebyen ok, bòs Nenel, m kontan wè w. Dakò, anfòm, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, mèsi bokou wi. Dakò. Dakò, se te yon plezi. Pou mwen tou. Se sa k fè m pase la pitit gason m, jis pou m ka jwenn konsèy nan men w antanke pitit gason. Djak la, gen de bagay ou pa t menm bezwen mande menm. Gen de bagay ou pa t menm bezwen mande konsèy. Paske sa fò w wè l, sa se pa vwa de Dye. Sa e vwa dyab la k ap pale. Si madanm ou ka di yon bagay konsa, konn madanm ou pran flèch. Sa m di w la Djak la, bagay demen sa, fò madanm ou tou retire l nan tèt ou avèk sa zanmi an vin pwopoze l la. Paske lè w ou pale de demen, dezyèm men an se dyab a e dyab li ye. Madanm ou pran flèch. Paske madanm ou pa ka legliz pou l ap tande sa zanmi ap di l pou l gen yon timoun. Se vre m ka konprann madanm ou nan nesesite pou l gen yon timoun. Men se pa sa pou l met nan tèt li. Dye ka fè tout bagay frè m. Pa gen anyen Dye pa ka fè. Il sifi ke ou aji lafwa ou. Madanm ou aji lafwa ou. Se pa nan moman pou madanm ou ap tande sa zanmi ap di l. Madanm ou mande anpil lapriyè. Pitit gason m, mèsi anpil. Chak lè m tande pawòl sa yo, yo ban m fòs. Yo rekonfòte lespri m. Pitit gason m, mèsi anpil. M ap fè w rive lakay la paske m te kite madanm nan avèk yon min. Monchè, ban m fè w rive lakay la, m al fè yon ti pale avèk madanm nan. Ebyen ok. Mèsi anpil, gason m. Bondye avè w, frè m. Mèsi. Baby. Baby. Wi. Èske w chanje ide? Sa gen. Cheri, ou wè bagay afè chanje ide sa, li pa nan may mwen ditou ditou. Ditou pa. Okontrè, bagay sa tèlman ban m pwoblèm, tèlman domine m, se kot frè Alex la m sòti la, m te al mande l yon konsèy. Ebyen, jan w wè m t ap di w la, se konsa, bagay doktè demen sa cheri, lè n al kote l, se yon ti dyab yo pral ban nou, yon ti baka. La, mwen menm, alè konsèy sa ou mande a, m pa ka chanje ide. M pa ka chanje ide. Ya, m konprann. Kounye a m wè kiyès ou ye. Konnen vrèman nice medam. Mèsi mesye. M pa konn si sa ap deranje nou si m te ka akonpanye nou. Bondye avè w tande. Ann ale. Ya, kounye a m wè kiyès ou ye. M konprann ou. Ou menm antanke mari m ki toujou ap plenyen pran pòz ou sansib pou mwen ki pou ta mete men ansanm avè m. Se paske yo toujou di fi diferan de gason. Se paske w pa nan plas mwen. Se paske w pa fi. Se paske w pa konn ki doulè m ap andire ki fè w ap di w pa nan bagay chanje ide, w ap panse avèk bagay ki pa menm reyèl. Hein? Si w te nan plas mwen, ou t ap konprann ke sa ki enpòtan pou mwen se gen yon timoun. Se pa e al plede mache mande konsèy, mande konsèy. Ebyen oke, kòm se konsèy w ap mande, se pa yon timoun ki te enpòtan pou ou, kontinye. Ou mèt kontinye chèche mande konsèy. Mande konsèy agoch adwat. Mwen menm m ap konn sa m ap fè. M konnen w bagay serye w t ap vin di m w ap mande konsèy. Kontinye mande konsèy. M konn patnè sa. Yo, avè m w ap pale la baz. Ba nou silteplè. Kòman w ye ma sè? Anfòm wi. Sa w ye la? Ah, Apostle of God vini wi, nou pran nan sèvis priyè. Ah, Sè Lovna! Wi. Sè Ann pase kote w la, l vin chache w. Sè Ann, m ap vini, m prèske fin met rad sou mwen. Dakò cheri, m ap tann ou. Monchè, yon bagay m te vini di w se pa tripotay non men. Sa k pase menm? Sa k genyen? Ti fanm wouj bon nwa avè w la. Mennaj ou? E mennaj ou menm? Sa k pase? Di m non. Monchè, m di w sa ankò se pa tripotay. Monchè, mennaj ou ye m nan renmen anpil, se boul non manzè. Monchè, gon ti patnè mens anwo a la, gon ti patnè chofè moto ki toujou ap sèni manzè menm. Toujou wè l ap sèni manzè nèt la. M ta renmen se boul non manzè pi di menm. Paske lapèn yon gason se pou tout gason menm. Paske se yon viktim wi k ap pale avè w la. Wi, pa gen pwoblèm non baz. M ap jere sa. Mèsi man. Ebyen ok bro. Ah nan yon sèvis wi nou prale. Kay yon dam ki malad la nou pral bal yon priyè. Ah ok, nou pral priye? Wi. Ayy! Kenbe la. Ba yo tèt chaje nan lari a. Avan yè Jack la vin kote m la, ap esplike m yon bagay men jan Jack la ap pale, m santi madanm ni touche anpil. Madanm ni pran flèch. Ou konprann? Kòm madan Jack la se bon zanmi w, m panse ou ka fè yon ti pale ansanm avè l, paske sa Jack la ap esplike m nan, bagay yo tèt chaje. Men nou tou la, esplike m sa k pase. Bon, m p ap fè twòp pale sou li non. Kòm li se bon zanmi w, m panse si ke l pral nan priyè a tou, oubyen si ke l pa prale, w a pase lakay li epi w a pale avè l, l a esplike w. Bon, kòm m pral nan priyè a sèvant la, lè nou sot nan priyè, m a tou pase lakay li. Dakò, se enpòtan. Kèt mesye, ou kwè manzè ta fè m yon bagay konsa? Pou jan l renmen m sa? Antouka, nèg la se yon konsèy li ba ou, e pa tiye l pral tiye w, m ap met kontwòl. Ok. Enben ok ma sè. Fè pridan nan lari an. Dakò. Gade yon kaka mesye, kwa m rantre kay mwen men. Si te gon bagay m tap fè anndan an. M pa konprann ou men. Jan w pale a kòmsi se yon moun ki konn fè bagay serye nan chanm ou apa bat laponyèt. Sa vle di men sèl bò tenten w pa labouch wi men. Kyèt mesye. Ann pale pawòl serye men. An palan de sa, m vin la pou m pale yon pawòl serye avè w. Pawòl serye konsa w gen pou w pale men. Pale non bro, m ap tande w Monchè, w konnen w gen rezon wi. Avwè lè w te pase nan baz la, ou te di nou ke w gen pou chanje mòd de vi. Ou gen pou al konvèti. Monchè, m fè yon revelasyon. Aprè revelasyon sa a, m vin jije ke w gen rezon. Monchè, pou sa m wè w ap fè nan rèv sa, mwen jije l bon pou m ta fè menm chemen ansanm avè w. M te rive nan baz la men, nou te pran m pou radòtè. E kounya nou wè sa m t ap di a mesye. An men esplike m non rèv la menm. Oh, sè Anne, kòman w ye? M anfòm, konsa sa w ye? Mwen anfòm. Ki mirak ou pase wè m la? Ah, m sot nan sèvis la, medam yo, m te pase nan kote w la. lè ou sèvant ou priye la, se byen sa wi. Men kot Jack la menm? Ah, Jack la genlè fè yon vire, m pa wè l non, li la. Sista, yon bagay m vle esplike w la, m pa dire ka bon. Yon bagay m tande, men m bezwen konnen sa pou esplike m pi byen, paske konnen e sèvant nou ye, e zanmi nou ye, e kòm sè nou ye tou. M bezwen pou esplike m sa k ap pase. E m sot kot ale a la, ale esplike m yon bagay ke Jack la esplike m, e jis m bezwen pou esplike m sa k ap pase. Ah pitit, se jan Alex, men l pa ba w tout detay. Bon m byen kontan se zanmi m ou ye, ou vin kote m, si w tande m gen yon pwoblèm, ou pase, ou konn kisa m di. Pitit, ou konnen ke m gen 3 zan depi m marye avèk Jack. Depi lè sa m pa ka anfante. Monchè, èske w konn ti granmoun ki ret pi ba a la? Gen plizyè ti granmoun anba a, e ki ti granmoun w ap pale m nan? Monchè, ti granmoun ki toujou ap pran pòz limenna lè ti jèn gason sou katye a l bezwen sèlman. Men mwen ti granmoun sa fè m dezavans men. Kisa w di m la menn? Monchè, ti granmoun sa menm men. Yèswa m reve menn. Ti granmoun sa e pliye w ap pliye ti granmoun sa. Se plip plip w ap plip plip li. Atò menm nan très cheve mwen pran ti granmoun sa e sakaje w sakaje ti granmoun sa e raboure w raboure l. Menm plim pou sou po ti granmoun sa pa kite anyen sou po ti granmoun sa. Ou konn sa k dwòl nan rèv la? Ou konnen, yon pitit enpòtan anpil nan yon fwaye. Men Bondye voye yo, m te ka di yon zanj bò kote nou pou regle pwoblèm sa pou nou. Dyak la pa vle, dyak la refize. Dyak la gon zanmi l la ki pwopoze l ke li gon gwo pitit gason ki gen 5 an. Li pwopoze l ke yon doktè ki ap fè ke mwen fè pitit. Men l just di doktè a gen 2 men. Dyak la refize, li refize tande m, li pa dakò. Sè m, m dakò ak dyak la wi sè m. Ou konnen bagay sa yo, bagay sa yo pa, yo pa byen, yo pa, m pa dakò sa non. Kisa k pa byen? Ou konn sa k pi bèl nan rèv la menm? Ti granmoun sa gon dènye gouyad anba bouda l. Yon asiyis nan pwent djòl li se wach manman. Kaka rèv sa w vin esplike m nan menm? Kote w jwenn tenten rèv sa w vin esplike m nan menm? E konsa w te vin fè menm wout avè m nan menm? Pou nou deyò menn. Sa w te konprann? Lè m te di w m bezwen fè menm wout avè w, ou te konprann e de Jezi w la m t ap pale w? E pou jan m wè w ap pliye ti granmoun sa w ap ponpe sou ti granmoun sa yèswa, ou konprann ou te ka kenbe tout rèv sa pou kont ou menm yon plim pou m pa ta pran ladan? Ah sèm, si Jack la fize bagay sa, li gen rezon wi. Afè doktè 2 men sa yo la, li pa bon non, bagay dyabolik li ye wi. Li ka fin baw pitit la, li tounen yon demon pou ou demen si li vle wi. Sè Anne, sa vle di ou serye? Sa vle di ou menm ki fi ki pou ta ankouraje m ou kont mwen pou m gen yon pitit tou? Ah ma chère, non m déçue de ou ma chère. Chè kisa? Sè m ou ye? M déçue. Sèm. Sèm wi.